Bonjou, bonswa, sa va depann de lè n ap gade ti videyo sa. Mezanmi, anpil reta, anpil reta sou chanèl lan, so nou pa tande nou, sa fè ke anpil tan ke nou pa pase sou chanèl la. Men jodi a, nou retounen back avèk yon nouvo videyo sou chanèl sa. Sou menm chanèl sa ki se Black Officiel. Ebyen, sou chanèl sa nou pral jwenn anpil bagay, gen bagay ki pral tonbe sou chanèl la. E sou chanèl sa n ap jwenn tutoriel, n ap jwenn videyo funny an gwo e an detay, 24 sou 24, trip nou pral trip. Ebyen, nou pral jwenn bagay, se rete abòne pou pa pèdi okenn nan bagay ke nou pral poste yo. Gen bagay, n ap kreye bagay e nou pral jwenn bagay fokis, trè fokis. Rapid vit nou pral kòmanse. Ebyen, jodi a ki videyo nou pral pote pou nou jodi a? Videyo nou vin pote pou nou jodi a, nou vin pale de sèten de tag nan videyo nou. Ou vle chanèl ou avanse, so kijan ou pral fè chanèl ou avanse? Ou vle chanèl ou popilè, prezantasyon sou YouTube nan mank de rechèch, nan mank de rechèch ke moun y ap fè yo pou toujou prezan. Ebyen, kijan ou pral fè sa? Ret gad videyo a jiska lafen, m ap retounen pou plis detay apre poz la. Ok, ok, mwen retounen just. Mwen vin moutre w kijan ke w kapab fè sa. Men avan sa, so, mwen p ap ka fè videyo a pou m ap moutre nou kijan ke pou nou ap fè l, kijan ke nou pou ap fè l sou on pa avan. So, sa w gen pou fè la, w ap bezwen navigatè telefòn ou ki se Chrome. W ap nik rantre nan Chrome nan, annik mwen rantre nan Chrome nan, just ou pwale nik ale nan barre de recherche lan lè an la, ou pwal make www.youtube.com. Nòmalman ou fin rantre ladan l, ou fin rantre epi w ap klike nan 3 ti ba yo anlè a. Ou prale kote ki di vèsyon pou òdinatè, epi ou kloch ti klòch lan, ou fin kloch ti klòch lan, epi kou fin rantre ladan l, so ou ba l zoom, epi ou rantre nan ti logo chanèl lan, kou fin rantre nan ti logo chanèl lan, epi w ap nik klike anwe, epi ou prale, kou fin klike nan ti logo chanèl lan, epi w ap prale lan YouTube Studio. Epi lè w fin rive lan YouTube Studio, w ap desann nan paramèt lan. Lè w rive nan paramèt, epi ou just ou pral ale, kounye a la ou pral klike pou al chèche tag la. Jisteman, swiv meyè fason sa yo pou nou ka mete tag nan videyo nou yo. Se meyè fason so nou kapab. Kisa ki yon tag? So, swiv pou wè tout koryèl kote m ap fè yo. Epi toutan ke m ap fè yo pou w ap fè yo ansanm avè m. N ap gade. So, sa pèmèt ke lè ke tag lan videyo, sa vin pèmèt ke ou toujou avan, ou toujou aktif. Tout moun ap chache ou sou YouTube, lan mank de rechèch, y ap fè, y ap jwenn ou. Nan fè rechèch, nan fè rechèch, yo chèche yon bagay, w ap prezan. Men toujou mete lèt nan sa ke w ap fè yo pou y aktif sèlman. E toujou mete lèt an prezan pou pa mete lèt an aksan. So, se yon meyè fason pou w kapab fè yon gran pa lan YouTube pou ane 2020 sa, pou siksè w ka kontinye. So, ou menm ki te fenk vini sou chanèl la, potko te abòne, ou t ap gade videyo sa, abòne pou nou ka gen plis sipò pou nou travay pou nou. Mezanmi, so rete branche pou nou ka jwenn bagay, paske la gen bagay, nou pral jwenn bagay, n ap kreye bagay pou nou. Mèsi dèske w te pran tan w te gade ti videyo a. Pa bliye pataje l, fè moun yo dekouvri chanèl la, retounen back jan l te ye a. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo sou menm chanèl sa ki se Black Officiel.